Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou Siyonofi. Depandamman de lè ke ou pral gade videyo sa oubyen ou pral tande de kontni sa. Jodi a yon lòt fwa ankò nou vini pou nou pataje bòn nouvèl la avèk ou. E si platfòm sa ki se yon platfòm espirityèl ke nou pataje pawòl la, Bondye ki bay lavi a, pawòl Bondye vivan an, pawòl ki gen tout pouvwa, ak pawòl ke l te kreye syèl la ak tè a. Avan ke nou kòmanse, n ap raple ou kòm dabitid ke Bib la li pa gen relijyon ladan li, sa ki ladan l se yon ansanm de tradisyon, de lwa, de prensip, de kòmandman ke Bondye te bay pèp li a pou yo te kapab respekte e apati de prensip sa yo, kòmandman sa yo, tradisyon sa yo, koutim sa yo, ke yo menm, si yo te kenbe li, yo t ap dirije, yo t ap gen gouvènman yo ki t ap etabli sou tout tè a. Se sa ki ladan li, avèk tout sa ki pase yo ki vin fòme istwa, ki fè pwofesi, e ki pwofesi menm ki bay sou Pitit Bondye vivan an ki te vini nan lachè a, gran prèt pou toutan, sakrifikatè pa ekselans la. Se sa yo ki nan pawòl la e ankò dotre pwofesi e dotre enfòmasyon ankò nouvèl ki plis nan liv la men ki pa genyen anyen pou wè avèk relijyon. Jodi a, nou pote pou ou e yon bòn nouvèl, yon nouvèl ki trè enpòtan, trè sansib, trè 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 enpòtan pou pèp Bondye vivan an ki gaye, ki dispèse nan mitan nasyon yo. Bòn nouvèl sa a jodi a ke nou pote a, ki pale de pèsekisyon moun ki apa yo, ou ankò pèsekisyon sen yo. Kiyès ki moun ki apa yo? Sètadi ki sen yo, ke nou toujou ap tande y ap pale de pèp sen, e ki kote yo ye, ki kote pèp sen an li twouve l jounen jodi a. Nou pral wè sa nan kontni sa a, nou pral wè sa nan nouvèl la pou jodi a la, ki se 2 novanm 2024 selon kalandriye Babilòn nan e ki se premye jou nan kalandriye Kreyatè a nan nevyèm ankò uityèm mwa a. Kiyès ki moun ki apa yo oubyen ki sen yo, ki kote yo ye? Men avan ke nou kòmanse avèk bòn nouvèl sa a ke nou gen pou ou a, n ap di Bondye mèsi e n ap mande Bondye pou l gide nou e gide ou menm ki pral tande ou ankò gade kontni sa, pou l gide ou, pou l ba ou bon konesans, bon konprann, pou l louvri lespri ou e pou l padone peche nou pa pouvwa san moun ke l te voye nan lachè a. Papa nou ki nan syèl la, se pou nou glorifye, se pou nou loure, se pou nou eleve. Nan wa tout wa yo, nan chèf tout chèf yo, n ap di louwanj ak konpliman, se pou ou Bondye vivan. Louwanj ak konpliman, se pou ou Bondye lavi a. Louwanj ak konpliman, se pou ou Bondye vivan. Louwanj ak konpliman, se pou ou Bondye lavi a. Louwanj ak konpliman, se pou ou Bondye vivan. Louwanj ak konpliman se pou ou Bondye lavi a. Lwanj ak konpliman nan wa tout wa yo, chèf tout chèf yo, bra dwat ou sila ki resevwa pouvwa pou bay lavi, pouvwa pou pran lavi a, li menm ki te vini nan lachè a, Sovè a, Bondye nan mitan pèp li a, Bondye avèk pèp li a. Se nan li, gran wa, ke nou di w mèsi jodi a pou bòn nouvèl sa a. Se nan li, gran wa, ke n ap mande w padon pa pouvwa san te vèse sou poto a pou peche chak grenn moun k ap gade kontni sa a, chak grenn moun k ap tande. Nou di w padone, Papa, fot nou yo, padone peche nou yo. Nou konnen nou se labou, nou peche kanmenm, Papa, devan fas ou menm ki onèt la, nou pa ka kache peche nou yo. Kèlkeswa peche nou yo, menm ke yo ta pi wouj pase roukou, menm ke yo ta pi nwè ke chabon, nou deklare se pou yo vin pi blan, se pou yo vin pirifye alèd de pouvwa san ki te vèse byen sou poto a, pouvwa san ki pirifye a, nou deklare pirifikasyon tout fot, pirifikasyon tout peche nou, pirifikasyon chak nanm k ap gade, pirifikasyon chak nanm k ap tande, pirifikasyon chak lespri ki anba kontni sa a, pirifikasyon nanm yo, pirifikasyon lespri yo, pa pouvwa san te vèse byen sou poto a, wa tout wa yo, chèf tout chèf yo, gran prèt pou tout tan. Wi, se sa menm ki pou rive. Gran wa, nou di w mèsi, Papa, nan li. Mèsi, Papa. Kon gide, Papa, bon kè. Gide gran wa, louvri lespri papa chak moun ki anba videyo sa, ki anba kontni sa. Louvri lespri yo papa, gide yo gran wa, ba yo bon konprann papa pou bòn nouvèl sa papa kapab etabli, pou bòn nouvèl sa papa kapab rantre lakay yo, nan kè yo, nan nanm yo, nan lespri yo pou libere yo, paske bòn nouvèl la, verite a papa, li bay libète gran wa. Nou di w mèsi nan wa tout wa yo, nan chèf tout chèf yo, nan gran prèt pou tout tan an, pitit gason w lan, sovè a, sajès, renmen, imilite, chita bò dwat ou a gran wa. Se nan li ke nou priye w, se nan li papa ke nou di w mèsi e mèsi pou bòn nouvèl sa a, e kontni sa a, e moman sa a ke nou pral pase ansanm nan. Se pou nou louwe pou tout tan nan pitit ou a. Wi se vre, se sa menm ki pou rive. Wi se vre, se konsa pou sa pase. Selon plan travay ou papa, selon gras ou ak mizèrikòd ou. Alelouya. Wi, jan nou di sa, e pèsekisyon moun ki apa yo, ankò pèsekisyon sen yo, kiyès moun ki apa yo, kiyès moun ki sen yo, ki kote yo ye? Nou toujou tande gen moun ki di moun ki apa yo, oubyen moun ki sen yo, nan lang kouran, se relijyon pa yo a. Nan tout kongregasyon Kris yo. Sa fè nou mete l konsa. Gen moun k ap di w, bon moun ki sen yo, se moun ki nan relijyon yo. Se moun ki nan ktis yo. Men, kisa Labib di? Vèsè yo pran pou konfòme yo avèk pou yo di se yo menm ki se sen yo, se yo menm ki apa a, se vèsè sa yo ke n ap gade la, ke n ap li byen rapidman. 2 Timote 3, chapit 3, vèsè 12. 2 Timote chapit 3, vèsè 12, se youn nan vèsè ke anpil nan relijye yo pran pou yo di sen yo, se ktis yo, se pa yo, se relijyon pa yo a. Men, jan nou di nan kòmansman videyo a, ke Bib la pa genyen relijyon ladan l, Bib la pa genyen relijyon ladan l, jan nou toujou repete l la. Men nou pral wè sa la nan kontni sa, nan bòn nouvèl sa, trè sansib, trè enteresan e trè pwofetik. 2 Timote chapit 3 vèsè 12. Tout moun ki vle viv nan sèvis Bondye ansanm ak Mesi a gen pou soufri pèsekisyon. Nan 1 Pyè 4 vèsè 16, pou kontinye, li di, Men, si yon moun ap soufri paske se kretyen li ye, li pa bezwen wont pou sa. Okontrè, se pou li fè lwanj Bondye dèske li pote non Kris la, oubyen non Sovè a. Paske, dat l ap rive pou jijman Bondye a kòmanse. L ap kòmanse ak moun ki nan kay Bondye a avan. Si li kòmanse ak nou, nou pa bezwen mande sa k pral rive moun sa yo ki pa koute bon nouvèl Bondye a. A! Lè moun yo fin li de vèsè sa yo, de liv sa yo, yo di, bon, se relijyon pa m nan, se nou ki sen yo. Paske men li ekri la, moun ki pote non Sovè a, se moun Sovè a. Li ekri la ke Bondye ap kòmanse jijman li avèk moun kay la. Pou yo menm, moun kay la, se moun ki gen pou wè avèk ktis ke yo apateni lan, ktis ke yo menm y ap mache ladann nan. Men nou pral wè an reyalite, èske se moun nan relijyon yo ki sen yo, oubyen èske se yon pèp, kiyès yo ye, kote yo ye, ki moun ki sen an? Men pou nou konprann, jan nou sot li de vèsè sa yo, ki di ke Bondye pa pè soufri, si yon moun ap soufri paske se kretyen li ye, li pa bezwen wont pou sa, okontrè se pou li fè lwanj Bondye paske li pote non Sovè a. Kounye a nou pral wè, èske Sovè a, Mesi a, ki te vini nan lachè a, sila a ki tounen chita bò dwat Bondye ki gen tout pouvwa a, èske lè misyon ke l te genyen an, lè l te vini an, se te yon misyon pou te vin kreye yon relijyon sou non l, oubyen yon misyon, oubyen yon misyon pou l te sove alèd de pouvwa san l ki te koule byen sou poto a, l te bay lavi l pou te sove limanite, pou te sove lòm, pou te sove moun, pou te sove pèp li a. Èske misyon se te yon misyon de sovtaj pou pèmèt peche nou yo lave, pirifye, pou n pa jwenn kondanasyon, pou n sove, pou n kapab rekonekte avèk Bondye? Oubyen se te yon misyon pou te apati de non l, li menm, li te vin kreye yon relijyon ki pote non l, oubyen yon relijyon pou moun ki asepte l yo, ki se patizan l yo? Oubyen l te vini pou tèt li? Se sa ke nou pral wè la pou n konprann kiyès ki sen yo, pou n konprann kiyès moun, ki kote yo ye, moun ki apa yo. Nan langaj kouran yo di moun ki sen yo. Pou konprann li, fòk ou konnen misyon Mesi a, pou ki moun li te vini. Èske se pou yon gwoup moun ki rele tèt yo relijye? Oubyen èske se te pou yon pèp? Nou pral wè kiyès ki sen yo la. N ap vanse pou n konprann misyon Sovè a. Pou nou konprann misyon Sovè a, pou nou konprann misyon Pitit Bondye vivan an, sila ki chita bò dwat Bondye vivan an, Bondye avèk pèp li a, sa vle, liberasyon se nan Bondye li ye, se sa non l vle di. Pou n konprann ki misyon ke l te genyen lè l te vin nan lachè, lè l te vin sou tè a, se pwofesi yo ki pral fè nou konnen ki misyon ke l te genyen. Èske l te gen yon misyon pou l te vin kreye relijyon, oubyen èske l te gen yon misyon pou l te vin libere, libere n anba peche, pèmèt nou jwenn padon, pèmèt ke Bondye rachte nou, rachte nou avèk san l? Oubyen èske l te vin kreye yon relijyon nan non li, jan ke anpil moun kapab mal entèprete lè yo pale de sen, yo menm yo di se relijyon pa yo a, se yo ki sen an, se yo ki se pèp Bondye a. Èske se yon relijyon? Nou pral swiv. Se pwofesi yo k pral fè n konnen misyon Sovè a. Nan Ezayi 53, jan anpil moun toujou pran li, yo te maltrete l. Sa a se de li l ap pale, de misyon. Yo te maltrete l, men li menm te bese, li bese tèt li ase. Tankou yon ti mouton y ap mennen labatwa, li pa t janm louvri bouch li di krik. Wi, tankou yon manman mouton ki pa di krik pandan y ap taye lenn sou do l, li pa t janm louvri bouch li di anyen. Yo pran l, yo mete l nan prizon, yo trennen l tribinal, pa t gen pèsonn pou te pran ka l. Lè yo wete l nan mitan moun k ap viv sou tè a, se pou peche pèp mwen an yo te touye l. La a, nou gentan jwenn yon siyal. Li di, se pou peche pèp mwen an yo te touye moun Bondye te voye nan lachè a. Men n ap kontinye, paske gen moun sa poko konvenk yo toujou. Nan Matye chapit premye vèsè 20 a 21, kisa li di? Li t ap kalkile sou jan li t apral fè sa lè li wè yon zanj Bondye parèt devan li nan dòmi. Zanj lan di, Jozèf, pitit pitit David, ou pa bezwen pè pran Miryam pou madanm ou, paske pitit l ap pote a se travay Lespri Bondye. Li pral fè yon pitit gason, w a rele l Mesi a, Sovè a. Anpil moun konnen yo di Jezi. Se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche l yo. Vwala, men misyon ke l te genyen. Misyon an, se yon misyon delivrans. Se sa fè non l vle di delivrans se nan Bondye. Yo va rele l delivrans se nan Bondye. Se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche li yo. La a, zanj lan gentan bay ti pitit gason sa a ki pral fèt la, men misyon ke l gen sou do l la, men sa ke l pral fè, men poukisa l pral fèt, men poukisa l vini. Li gentan bay misyon timoun sa a ki pral fèt la, men ki misyon ke l pral genyen. Timoun sa a ki pral fèt la, Li pa pral di, bon, moun ki avè m yo, yo pral kreye yon relijyon ki pral pote non m, epi relijyon sa a, si w pa ladan l, ou p ap sove. Li pa t gen misyon sa a. Li pa t gen misyon pou l di, bon, moun ki avè m yo, moun ki pou mwen yo, kreye yon pakèt relijyon, epi apati de relijyon sa yo pou n sove. Non. Li pa t vini, li pa t kreye relijyon. Li te vini, li te bay tèt li an sakrifis. E apati de sakrifis sa a, pou nou menm, nou kapab rekonsilye avèk Bondye. Se te misyon sa a ke l te gen sou do l. Kounye a, pou konprann kiyès ki pèp sen an, pou konprann lè y ap pale de sen yo, ki kote yo ye, fòk ou te konprann misyon sila a ki rachte sen yo, misyon sila a ki te bay vi l la. Paske li menm li pa t vin kreye yon relijyon, ni l pa t di fè yon relijyon sou non m ki pote non m, men tou senpleman, li te vini pou l te pèmèt Bondye rachte pèp li a ankò. Kounye a, nou pral wè. Nou pral kontinye avèk pwofesi sou Pitit Bondye vivan an pou moun ki yon ti jan lwen wè twoub toujou. Ki yon ti jan wè lwen, ki yon ti jan wè twoub toujou, poko wè ke misyon an se te sakrifis la. Pwofesi sou Mesi a, 12 patriyach oubyen 12 pitit Jakòb yo, pwofesi de Benjamin. Benjamin se youn nan 12 pitit gason Jakòb yo, nan liv apokrif la, ki te bay pwofesi sou Pitit Bondye vivan an tou. Li di, Selon les paroles du juste Enoch, Enòk se yon lòt liv apokrif, se yon lòt liv ke yo pa ajoute nan 66 liv Bib la. Li di, selon les paroles du juste Enoch, je suppose maintenant qu'il y aura aussi des malfaiteurs parmi vous, car vous commettrez fornication sur la fornication de Sodome, et allez tous périr sauf un peu, et vous multiplierez d'excessives convoitises avec des femmes, et le royaume de Dieu ne sera pas parmi vous. Car aussitôt il se répandra. Néanmoins, le temple d'Élohim sera construit dans votre portion et sera glorieux parmi vous. Mais il le reprendra. Et les 12 tribus seront réunies là et toutes les nations, jusqu'à ce que le Plus-Haut envoie son salut au procès de son seul engendrement, son salut. Et il entrera par la porte avant du temple, et là le Seigneur sera traité avec outrage, et il sera monté en haut d'un arbre. Il sera monté en haut d'un arbre, et le voile du temple se déchirera, et l'Esprit de Dieu descendra sur les nations comme du feu répandu. Et il se lèvera de son tombeau et montera de la terre au ciel, et je sais combien il sera parfaitement humble sur la terre et combien glorieux dans le ciel. Sa li nan liv apokrif yo ki pa nan 66 liv Bib la. Pwofesi Benjamin te di, te anonse sou Mesi a, sou Pitit Bondye vivan an, sou Sovè a. Li te di, jan nou sot li l lan la, li di, pèp la ta pral egzile. Poukisa? Paske yo te gen yon eksesiv konvwatiz avèk de fanm. Lè l ap pale de fanm nan la, l ap pale de relijyon yo, l ap pale de dye lòt nasyon yo ankò, l ap pale de idolatri a. Lè l di, konvwatiz eksesiv avèk de fanm, et le royaume de Dieu ne sera pas parmi vous. Nou konnen trè byen, lè pèp la te kòmanse ankò, gran prèt yo, responsab yo, yo te kòmanse ap adore, pote lòt dye nan tanp lan, ebyen, Bondye te retire tanp lan, li te voye wa Nebikadnezò te atake tanp lan. Pou sa, pou peche sa yo, idolatri, se sa ki rele konvwatiz avèk de fanm, d'autres dieux. Y al pwostitiye yo, sa yon pwostitisyon espirityèl. Yo konvwate d'autres dieux. Yo konvwate lòt dye. Epi ankò, li di, Pitit Bondye vivan an, l ap vini e y ap vini e y ap pann li sou yon ab, sou yon pyebwa, sou yon bwa, ou ankò sou yon poto, pendu au bois. La ankò, pa genyen kwa la. N ap gentan vin sou sa, la nou wè pa gen kwa la, selon pwofesi sa ki te kache, selon liv apokrif sa. Li di, Et il entrera dans la porte avant du temple, et le Seigneur sera traité avec outrage, et il sera monté en haut d'un arbre, en haut d'un arbre. Et le voile du temple se déchira, et l'Esprit de Dieu descendra sur les nations, comme du feu répandu. Sa se pwofesi ki te fèt sou Pitit Bondye vivan an, sou Mesi a, selon youn nan 12 pitit Jakòb yo, ki se Benyamounou, Benjamin, ki se youn nan 12 patriyach yo. Lè yo di 12 patriyach yo ki fonde pèp Izrayèl la, ki sòti nan yo. Se pwofesi sa ke l te bay. Pwofesi a se ke l t ap vini pou l te rachte nou. Pwofesi a se ke l t ap vini, yo t ap pann li sou yon poto. Pwofesi a se ke sakrifis la t ap pèmèt Izrayèl rekonekte avèk Bondye ankò. Pwofesi a se pa t vin kreye yon relijyon ni sou non l, se pa t vin pran yon gwoup de moun pou te fè yon relijyon nan non li. La a nou konprann klè, nou wè sakrifis la, nou wè pwofesi ki te di sou Pitit Bondye vivan an, kounye a nou pral wè kiyès kounye a ki sen yo. La nou gentan wè sen yo, yo pa gen rapò avèk relijyon. Kounye a, paske apati de sakrifis la nou konprann kiyès ki sen yo. Li te vin mouri pou peche pèp la, pèp Bondye a, tout sa yo ki di, e lòt nasyon yo menm, lè yo va wè sa, yo va vini, tankou jan li menm ankò li di, le salut vient des Juifs, ke lòt nasyon yo menm, yo va rekonèt ke Bondye avèk pèp li a, epi yo pral vin jwenn pèp li a, pou yo menm, yo kapab jwenn sali yo, pou yo sove. La pa gen relijyon. La a li gentan di kiyès ki sen yo. La a li pa di yon gwoup de moun ki fè yon relijyon sou non l. Non, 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 non. La a li di kiyès ki sen yo. Pwofesi yo di kiyès ki sen yo pou 12 tribi yo. Kounye a nou pral wè kote sen sa yo ye. Ki bò yo twouve yo. Nou pral avanse pou nou wè kot sen yo ye. Kiyès moun, ki kote yo ye? Selon liv Danyèl, chapitre 7, ankò ki pral konfime pwofesi a, ki pral konfime sen yo, e nou pral jwenn ki bò kote, ki kote yo twouve yo. Danyèl chapitre 7 di konsa, se, nan vèsè 17, Ces quatre grands animaux, ce sont quatre rois qui s'élèveront de la terre. Mais les saints du Très-Haut recevront le royaume et ils posséderont le royaume éternellement, d'éternité en éternité. Nan pwofesi Danyèl la ki pale de kat bèt yo, premye a ki se te Babilòn, nan rèv la, nan estati ke wa Niboukodonozò te fè a, nan dezyèm anpi lan, li te pale de Pès, nan twazyèm anpi lan, se te Grèk, e nan katriyèm e dènyè anpi an ki se Wòm, jodi a, ki sibdivize, ki ramifye, ki gen yon pakèt branch, e avèk l'OTAN, avèk l'OTAN, byen si. Wòm, katriyèm bèt la, li di apre katriyèm bèt sa a, apre katriyèm pouvwa, katriyèm wayòm nan, ke wayòm ke nou ye jodi a la, pandan n ap pale pou 2024 lan la, li di lè wayòm sa a pral tonbe, ki wayòm ki pral kanpe, li di le Très-Haut, les saints du Très-Haut recevront le royaume et ils posséderont le royaume éternellement, d'éternité en éternité. Sa vle di ke apre katriyèm pouvwa sa, dènye pouvwa sa, se sen yo ki pral resevwa wayòm nan. Men, finalman, ki kote sen yo ye, kiyès ki sen yo? Jan nou sot wè l la, ankò ki pral konfime la nan Detewonòm 7, vèsè 5 a 6. Voici au contraire comment vous agirez à leur égard. Vous renverserez leurs autels, vous briserez leurs statues, vous abattrez leurs idoles et vous brûlerez au feu leurs images taillées. Car tu es un peuple saint pour l'Éternel, ton Dieu. L'Éternel, ton Dieu, t'a choisi pour que tu fusses un peuple qui lui appartient entre tous les peuples qui sont sur la surface de la terre. Sa vle di sen yo se pèp Bondye a. Se pou sa Bondye te ba yo lòd, yo te kraze zidòl yo lè yo ta pral antre nan tè pwomiz lan. Yo te kraze estati, tout imaj, tout adorasyon, kilt ki te konn fèt nan peyi Kanaran an, ki te abite pa dotre nasyon. Sen yo se pèp Bondye a. Se pa relijyon. Sa vle di, sen an vle di pèp Bondye mete apa pou li, pou sèvis li. Se yo menm. Kounye a nou wè sakrifis la, nou wè sakrifis la, poukisa Pitit Bondye vivan an, misyon ke l te gen sou li a nou wè li, e nou wè misyon sa a epi ki pèmèt nou vin konprann sen yo, kiyès ki sen yo vrèman, ki pa gen rapò avèk youn nan tis yo, youn nan relijyon yo, ki di se yo ki sen yo, se yo ki se pèp Bondye a, lwen de la, paske pa gen relijyon. Epi, nou wè ke pèp sen an, se pèp Bondye a. Kounye a, nou gentan reponn premye kesyon, kiyès moun ki apa yo, antre parantèz, nan langaj komen an, sen yo. Kounye a, nou pral wè ki kote yo ye, kiyès moun sen sa yo, kiyès yo ye, paske nou gentan wè se pa relijyon yo. Paske Pitit Bondye an pa t vini pou l te di, bon, pran non m, fè yon relijyon e ki pote non m. Non. Nou gentan wè, se pa relijyon. Ki kote moun sa yo ye? Kiyès moun sa yo ki apa, ki sen an? Nou pral wè sa. Men pwofesi a. Men pwofesi a pou nou konprann kiyès moun sa yo. Nou prale nan Testaman ankò nan liv apokrif, Testaman Asher, fils de Jacob, youn nan 12 pitit Jakòb yo. Yon liv ki pa enskri nan 66 liv yo, yon pwofesi ki te bay sou pèp ki apa a, ki pral pèmèt nou konprann, ki pral pèmèt nou retrase kote pèp sa ye. Paske nou gentan wè kiyès ki sen yo, ki se pèp la, pèp Bondye chwazi a. Kounye a nou pral konprann ki kote yo ye, kote yo twouve yo. Paske se yo menm ki pèsekite a. Paske se pa relijyon, men se sen yo, se pèp la k ap pèsekite. Tout kote yo pase, yo rayi yo. Tout kote yo pase, yo pèsekite. Gon pèsekisyon contre les saints du Très-Haut. Nou pral konprann pèsekisyon sa a. Sa k fè n di sa? Paske gen òganizasyon nan sistèm sa a, si w vle kanpe yon pou bati yon legliz, pou fè yon relijyon, ou p ap gen pwoblèm. Ou ka menm jwenn finansman pou fè li. Men, quand il s'agit du peuple, quand il s'agit du peuple du Très-Haut, lè se yo menm, lè se verite a k ap pale, sa poze pwoblèm, sa poze pèsekisyon, sa bay pwoblèm. Li pa, moun pa ka tande verite. Enben, nou pral konprann kote pèp sen an ye. Nan Testaman Asher, fils de Jacob, youn nan 12 pitit Jakòb yo, li di konsa ke, nan chapitre 2, Mes enfants, ne devenez pas comme Sodome, qui ne reconnurent pas les anges de Dieu, et périrent pour toujours. Car je sais que vous pécherez et que vous serez livrés aux mains de vos ennemis, et que la terre sera désertée, et vous serez dispersés aux quatre coins de la terre. Depi byen lontan, pwofesi a te di ke pèp la, pèp sen an, li pral dispèse et que la terre sera désertée. Lè l ap pale de la terre, la terre, pardon, sera désertée, l ap pale de peyi kote Bondye te ba yo a, Kanaan. Li di, n ap dispèse, epi tè a l ap dezète. E lè tè a dezète, sa k ap pase? Li p ap rete yon dezè pou toutan. Pral gen lòt nasyon ki pral vin rekipere l. Nou pral wè sa pi devan. Et vous serez réduits à rien dans la dispersion comme l'eau inutile jusqu'à ce que le plus haut visite la terre. Ankò yon fwa, yon lòt pwofesi. Li di pèp sen an, vous serez réduits à rien. Sa vle di yo p ap pran ou pou anyen. Tout kote ou pral pase, ou pral gaye nan kat kwen latè a, yo p ap pran ou pou anyen. Ou p ap anyen, ou p ap vo anyen. Et vous serez réduits à rien dans la dispersion, comme l'eau inutile. Tankou yon dlo yo pa bezwen, yon dlo yo voye jete, yon dlo ki pa bon, yon dlo fin fè yon sèvis, ou fin lave yon bagay, ou pa ka sèvi avèk dlo sa ankò, ou voye l jete. Ou p ap vo anyen. Anyen ou p ap vo. Se sa l di, pèp la pa pral vo anyen. Jiskaske Bondye vizite latè ankò, et vienne comme un homme, mangeant et buvant avec les hommes, et en paix, brisant la tête du dragon par l'eau. Il sauvera Israël et toutes les nations. Elohim parlant en la personne d'un homme. Pour cette raison, dites ces choses à vos enfants, pour qu'ils ne lui désobéissent pas. Car j'ai lu dans les tablettes, pour cette raison, dites à ces choses et dans les tablettes célestes qu'ils lui désobéiront vraiment et agiront déloyalement contre lui, ne donnant pas attention à la Torah, c'est-à-dire à la loi de Dieu, mais aux lois des hommes. Pour cette raison, vous serez dispersés comme gad. Men pwofesi a ankò. Grand pwofesi. Depi byen lontan, byen, byen, byen lontan. Li di, pour cette raison, avan dènye paragraf la, vous serez dispersés comme Gad et comme Dan, mes frères, qui ne reconnurent pas leur propre terre, tribu et langue. Oh, Bondye. Li di akoz ke nou pa respekte kòmandman yo, paske chak fwa pèp la dezobeyi, li pa respekte kòmandman Bondye yo, se dispèsyon, se kaptivite, se esklavaj. Se lòt nasyon li itilize, menm jan li te itilize Babilòn ki kraze tanp lan yon premye fwa, tanp lan rebati, pèp la vin fè dezòd ankò avèk Wòm, tanp lan vin kraze ankò, pa gen tanp ankò. Enben, kisa pwofesi a te di? Li di, pou rezon sa yo, pou dezobeyisans, pou konvwatiz anvè lè fanm, sa di konvwatiz, idolatri, nan lòt sòs kilt, nan lòt kilt, nan lòt sèvis ke y ap fè, li di akoz de bagay sa yo, pour cette raison, vous serez dispersés comme Gad et comme Dan, mes frères qui ne reconnurent pas leur propre terre, tribu et langue. W ap dispèse, w ap gaye nan mitan nasyon yo. E nou sot wè anlè a, li di konsa ke w ap dispèse comme l'eau inutile jusqu'à ce que le plus haut visite la terre. Sa di w ap redwi a ryen. Epi ankò la, li di, lè w fin dispèse, pour cette raison vous serez dispersés, lè w fin dispèse, menm jan sa te rive Gad, ki se yon tribi ann Izrayèl, avèk Dan, sa te rive yo anlè, ou p ap rekonèt tè ou, ou p ap rekonèt tribi kote w sòti, ou p ap rekonèt lang ke w te pale a, w ap bliye lang ke w te pale a. Kisa sa vle di? Lè w pa rekonèt tè ou, ki kote w te sòti, lè w pa rekonèt nan ki tribi ou te sòti, lè w pa rekonèt ki lang, ou bliye lang ke w te pale a, w ap pale yon lòt lang, w ap pale lang kolonizatè a, w ap pale yon lang etranje. Kisa sa vle di otomatikman? Ou san idantite, ou pèdi idantite. Paske ou pa konn tè w, ou pa konn tribi w, ou pa konn ras ou, ou pa konn lang ou. Ki pèp jodi a ki gon pwoblèm idantite? Ki pèp jodi a ki pèdi, ki pa nan teritwa l, ki pa lakay li, ki pa nan tè li, non plis ki pa nan tè li, ki pa konn nan ki tribi l sòti, e ankò, ki pa, ki bliye lang ke zansèt li yo t ap pale avan menm ke yo te dispèse, yo te kolonize yo? Ki pèp ki gen pwoblèm idantifikasyon sa, ki pa konn kiyès li ye, li pa konn kote l sòti, li pa konn kote l prale? Ki pèp? Se yo menm ki sen an. Pèp ayisyen, pèp jamayiken, pèp gwadloupeyen, pèp ki te sibi kaptif, ki te dispèse pami tout nasyon ki te sibi lesklavaj. Desandan esklavaj yo, se yo ki ebre yo. Desandan esklavaj yo, se yo ki sen an. Se pa yon kesyon de relijyon, se yon kesyon de nasyon. Li di, n ap, li di nou p ap konnen pwòp tè nou, tribi nou e lang nou. Li di, Mais Dieu vous réunira ensemble dans la foi, par l'espérance de sa tendre pitié pour la cause d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Pou n konprann dispèsyon, men ni, se sa li t ap di a la. Nan Lik 21, Pitit Bondye vivan an, Mesi a menm li pral di pwofesi a nan gran doulè yo, e l ap menm bay pwofesi ke pèp la ta pral dispèse. Lik 21, vèsè 23 et 24. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ces jours-là, car il y aura une grande détresse dans le pays et de la colère contre ce peuple. Ils tomberont sous le tranchant de l'épée. Ils seront emmenés captifs. Ils seront emmenés captifs parmi toutes les nations. Et Jérusalem sera foulée aux pieds par les nations jusqu'à ce que le temps des nations soit accompli. Yo gen pou yo mennen yo kaptif, an kaptivite. Menm jan nou sot li l nan liv ansyen an, nan liv apokrif la, nan liv Ben Asher la. Li di ke yo ta pral mennen w kaptif e ke tè a t ap dezèt. Anben, kòm tè a dezèt, nasyon yo menm yo vin pran plas ou, yo rekipere tè a. Epi ou menm kisa vin pase, ou vin bliye kote w sòti, ou vin bliye tribi, ou vin bliye lang ou. Se sa pwofesi a nou fenk sot li la nou wè li di. E ankò nan Joël 3, vèsè 3, li di, Car voici, en ces jours, ce temps-là, quand je ramènerai les captifs de Juda, les captifs de Juda et de Jérusalem, je rassemblerai toutes les nations et je les ferai descendre dans la vallée de Josaphat. Là, j'entrerai en jugement avec elles au sujet de mon peuple d'Israël, mon héritage qu'elles ont dispersé parmi les nations, et au sujet de mon pays qu'elles se sont partagé. Ils ont tiré mon peuple au sort. Ils ont donné le jeune garçon pour une prostituée. Et ils ont vendu la jeune fille pour du vin. Et ils ont bu. Li di ènmi pèp li a, yo pran pèp li a, yo tire li osò. Sa vle di yo vann li. Yo vann li. Jan n ap gade nan ti videyo sa a. Mari et femme. Mais je n'ai pas osé aller vers lui. Et lui non plus. Il n'a pas bougé. Et vendu 274 captifs, dont 136 répartis en 18 lots de 3 à 6 membres. 12 familles de 3 à 4 membres et 88 pièces d'Inde vendues à l'unité. Certains lots ayant plusieurs preneurs et donné la préférence au paiement comptant, que ce soit en marchandises ou en argent. Deux familles ne trouvant pas preneur, elles ont été séparées. Négrites et négrillons ont été vendus séparément. Pour ceux qu'au contraire on se disputait, ils ont été vendus aux enchères. Et nous avons tiré de chacun d'eux plus que ce qu'ont rapporté de nombreux lots. Juda est en exil, victime de l'oppression et d'une grande servitude, l'esclavage. Il habite au milieu des nations et il n'y trouve point de repos. Tous ses persécuteurs, tous ses persécuteurs l'ont surpris dans l'angoisse. Les chemins de Sion sont dans le deuil, car on ne va plus aux fêtes. Les fêtes de Yah, fèt Bondye yo, se te youn nan kòmandman yo, se te fèt. Nan videyo nou te fè sou kalandriye a, nou te pale de, nou te bay lis fèt yo. Se fèt Bondye ki gen nan Bib la. Se pa relijyon non, se fèt. Se avèk lòt kòmandman ki gen rapò avèk vi, kòman pou viv avèk frè ou, pwochen ou, kijan sa ye vi sosyal la, vi kiltirèl la. Se sa. Toutes ses portes sont désertes. Ses sacrificateurs gémissent, ses vierges sont affligées et elle est remplie d'amertume. Ses oppresseurs triomphent, ses ennemis sont en paix, car l'Éternel l'a humiliée à cause de la multitude de ses péchés. Ses enfants ont marché captifs Ses enfants ont marché captifs devant l'oppresseur. Bondye imilye pèp la, paske pèp la te peche idolatri, jan nou sot wè l nan liv ansyen yo ki te gentan pwofetize sou sa. Bondye fè yo pran pèp la, yo mennen yo kaptif, yo mete chenn sou yo, mennen yo nan lesklavaj devan lènmi yo. Se yo menm ki pèp sen an. Se yo menm, se pa relijyon ki t ap pale. Kounye a nou pral ankò konfime, la a li gentan parèt aklè, ki kote pèp la ye kounye a la, kiyès ki pèp la, kiyès ki sen yo, nou gentan wè li. Kounye a nou pral konfime ankò ki kote yo sòti, nou pral konfime ankò ki kote yo ye kounye a la. Men li gentan parèt klè devan tout moun paske nou konn se pèp l ap pale a la, nou gentan wè nou menm antanke Ayisyen, nou gentan wè nou fè pati de pèp sa a. Men nou pral la, nou pral kite pawòl la konfime sa, san ke nou menm nou pa di sa. Nan pawòl la pral konfime sa, nan liv Sofoni 3, li pral di kote pèp la sòti. Jan n ap gade la, sa se yon kat Dafrik antik. Sa se yon kat peyi, kontinan Afrik. Yon kat ansyen, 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 ansyen. Ki pa menm jan avèk kat ki genyen kounye a la a. Nan liv Sofoni 3, di men kote pèp la sòti. E Ezayi menm di men kote pèp la ye. Sofoni 3, Alors, je donnerai au peuple des lèvres pures, afin qu'ils invoquent tous le nom de l'Éternel, pour le servir d'un commun accord. D'au-delà des fleuves de l'Éthiopie, mes adorateurs, mes dispersés m'apporteront des offrandes. Ah, Sofoni 3, chapitre 3, vèsè 9, vèsè 10, men li di, kote pèp la sòti. Li di, lwen flèv peyi Letyopi a. Letyopi, ki kote l ye? Ann Afrik. Se yon peyi ann Afrik. Letyopi pa ann Amerik. Letyopi pa ann Azi. Letyopi ann Afrik. Li di, D'au-delà des fleuves de l'Éthiopie, mes adorateurs. Li di, lwen flèv peyi Etyopi a. Li di, mes adorateurs, mes dispersés. Pèp la dispèse. Se adoratè l yo, se sen li yo, se pa relijyon, se yon pèp, se yon nasyon ki sòti au-delà de fleuve de l'Éthiopie, en Afrique. En ce jour-là, tu n'auras plus à rougir de toutes tes actions par lesquelles tu as péché contre moi. Car alors j'ôterai du milieu de toi ceux qui triomphaient avec arrogance, et tu ne t'enorgueilliras plus sur ma montagne sainte. Et encore, Ésaïe 11, verset 11 pral di, Dans ce même temps, le Seigneur étendra une seconde fois sa main pour racheter le reste de son peuple, dispersé en Assyrie et en Égypte, à Pathros et en Éthiopie, en Élam, à Shinéar et à Hamath, tout sa yo se nan, se peyi an Afrik la, nan ansyen kat la, et dans les îles de la mer. Peyi ki nan zile lanmè yo, nou konnen yo, peyi nan Karayib yo. Tout sa yo fè peyi ki fè pati de zile ki nan lanmè yo, notamman Ayiti, Jamayik, Gwadloup, desandan esklav yo, se yo ki Ebre, se yo ki pèp sen an, se yo ki pèp Izrayèl, se yo ki pèp Labib la. Paske li di l, li di yo dispèse pèp li a, yo mennen l kaptif, pèp li a kaptif, yo vann yo ozanchè. E jan nou gade kat sa la, kat ansyen an, nou pral ba l yon zoom sou li, nou pral wè, nou pral ba l yon zoom sou kat la, kote wè nou fè flèch jòn nan anba a, e se Gine, Gine a, peyi Gine. Nou pral bay zoom toujou. La men ni. La nou wè Gine ou ankò nan Ginen. La li make Kingdom, paske lè pèp la, lè Wòm te avèk jeneral Titus nan lan 70, aprè Pitit Bondye vivan te bay pwofesi ke peyi a pral atake. Epi, pèp la pral dispèse, nasyon yo ap pran tè a, lòt nasyon yo ap okipe espas la. Kisa yo menm yo te fè? Yo te al kache an Afrik. Se sa fè l di, au-delà de fleuve de l'Éthiopie, lwen flèv Etyopi a, se la sèvitè m yo sòti. Se la adoratè, vrè adoratè mwen yo sòti. Paske, antanke yon pèp nwa, y al kache an Afrik, nan mitan pèp Misrayim, pèp Kam, e nan mitan Kamit yo, Afriken yo, nwa parèy yo, se la ki al kache. Epi yo menm yo di, bon, nou bon la. Nou kache la, nou pa Jerizalèm ankò, Bondye pa ka, la yo panse yo bon, yo kache. Men ki kote ou ye Bondye p ap jwenn ou. Menm y al kache. Epi kounya la, se la nan syèn 4 la, jan n ap gade l la, Gine a, Gine, o Gine, Gine, e li gen fwontyè avèk le Bénin. Epi lè nou fè zoom nan la, kisa nou jwenn, kisa nou wè? Li make kote Jida te al kache a, sa fè Jida ale kaptif pami lè nasyon. Li di, Kingdom of Judah. Ou ankò, li di, Kingdom of Judah or Ouidah, slave court. Se la ke yo te al pran esklav yo. Se la ke yo te al pran esklav, se la ke yo te al pran Izrayèl, disons mieux. Kingdom of Judah, se la wayòm Juda a te al kache, se la yo te al kache. Sa fè l di, au-delà de fleuve de l'Éthiopie. Sètadi ke lwen flèv Etyopi a, Etyopi a un peu sou bò dwat, epi yo menm, y al kache un peu sou bò goch. Nan Gine. E sa fè li wè Ayisyen, anpil fwa nou toujou ap repete, nou se boukan Ginen, nou se Ginen, nou sòti nan Gine, nou sòti nan Gine, nou vin chanje peyi a. Gon mizik konsa si m pa twonpe m. Anben, kiyès ki sòti nan Ginen? Nou sòti nan Ginen. Depi nan Ginen, yo men di yon vye ekspresyon. Depi nan Ginen, ti nèg pa vle wè nèg. Depi nan Gine, ti nèg pa vle wè nèg. Anben, lè yo te al kache nan mitan Kam, Misrayim, ansyen Ejipsyen yo, moun nwa parèy yo, yo panse yo te bon, ke yo kache devan je Bondye apre yo te fin fè kont dezòd yo Jerizalèm. Yo panse, bon, nou bon la, nou kache ann Afrik, la pa gen moun k ap vin anmède nou. Anben, Bondye menm te voye lènmi yo al dèyè yo jisk ann Afrik la tou, nan Jida. E kiyès ki pral trayi yo? Se Ejipsyen yo, Kamit yo. E sa fè, vin gen ekspresyon sa a depi nan Ginen, ti nèg pa vle wè nèg. Vin gen trayizon, epi Kingdom of Judah, or Ouidah, ou ankò tribi Jida, wayote Jida, yo pran yo depi nan Gine, nan Ginen, yo mennen yo kaptif. Mon peuple est emmené captif. Pèp la, li ale an kaptivite, li dispèse. Yo pran yo, yo vin lage yo Ayiti. Se sa fè y ap di w, depi nan Ginen, ti nèg pa vle wè nèg. Nou sòti nan Ginen. Yo vin lage yo Ayiti. Yo vin lage yo Jamayik. Tout desandan esklav yo, jounen jodi a, se yo menm ki pèp sen an. Ki kote yo ye? Anben, men kote yo sòti, men kote yo ye. Yo sòti nan Ginen, Kingdom of Judah, or Yuda, yo tonbe Ayiti, Jamayik, Etazini, Gwadloup, Trinidad, Kiba, Brezil, Blako Brezil yo, yo te tonbe ann Ajantin, yo tonbe Chile, yo tonbe an pakèt lòt kote. Se yo, men yo, men ki kote yo ye. Nou wè kiyès ki sen yo, e nou wè ki kote yo ye. Nou wè ki kote yo sòti. Sen yo, pèp Bondye a, se pa relijyon. Ki kote yo ye? Men ni, yo dispèse nan mitan nasyon yo, e yo pa. E yo tounen wont nan mitan nasyon yo. Yo pèsekite tout kote yo pase, yo pa vle wè yo. Se sa ki se pèsekisyon dè sen, ki pa gen anyen, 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 anyen a wè avèk relijyon. Men pèsekisyon dè sen an, se pèp Bondye ki sen an, se pèp Bondye a k ap pèsekite tout kote l pase, yo pa vle wè l, li tounen chat make. Se yo ki sen an, se yo k pèsekite a. N ap tounen avèk dezyèm pati a. A la pwochèn.